enpòtan ke nou ta dwe konnen de Mechanste. Right? Ok, li te Bahamas. Mechanste fè de me, jen, jiyè, sa fè prèske 2 mwa Bahamas, so li pa gon moun ki t ap viv avè l. Li pa gon moun ki t ap mennen l sòti, mennen l manje, paske Mechanste p ap viv Bahamas. Donk li gon moun ki ede l fè de seri de bagay. Li gon moun ki wè ansanm avè l, mennen l manje, mennen l sòti, oubyen mennen l bwè, oubyen al fè makèt pou li, menm lè l pa sòti, men al fè makèt pou li, pote pou li, elatriye, e ba l entènèt, ba l si, ba l sa, e li an kontak pèmanan avèk Babouchi. Sètadi, Babouchi se premye moun ki ta sipoze di nou, pandan ke Mechanste te Bahamas lan, kisa, ak kiyès li t ap vire, ak pa kiyès ke l pa t ap vire. Donk Mechanste, m panse Babouchi se premye moun. M tande madanm ou menm, se nou menm ki madanm, madanm moun nan pa marye m tande madanm. Manman pitit ret manman pitit, madanm ret madanm, mennaj ret mennaj, mari ret mari. Nou menm nou melanje baay yo. Ok? So, mennaj Mechanste a se youn nan moun ki ta sipoze ban nou de detay. Ok. Kounya, ki moun Mechanste te fè konnen ke l ap rive? Paske Kisha, gen moun k al tann Kisha. Demwazèl k al tann Kisha, li kite jiska 5, jisko 5 jiyè, li kite kote ke l konnen yo t ap rive ansanm avèk Kisha. Le 5 jiyè. Li fè tout tan an, 4 jiyè a, rive 5 jiyè dan la matine, li ale paske li pa wè Kisha, rele Kisha nan telefòn, li pa jwenn Kisha. E selon enfòmasyon ke nou genyen, lè te gon premye fwa ke vwayaj la t ap fèt, lè tout moun rive, epi nou konnen vwayaj la ka, tout moun ka rive la sur les lieux, ba w randevou, pa egzanp, yo di ok, m ap tann nou, e ann di pa egzanp sou 95 e nan tèl store, ok, nan tèl, tèl kote. Epi tout moun rive, epi yo rasanble, ok, a nou konnen vwayaj la p ap ka fèt jodi a ankò non. Donk w ap gentan wè moun k ap nan vwayaj ansanm avè w. Tande byen wi. Selon enfòmasyon ke mwen genyen, premye fwa ke yo tout reyini, amatè bato a, moun k ap òganize vwayaj la, yon sèten de ki, youn ki gen yon non Ti Jòj, yon bagay konsa, Ti Jòj, yon bagay de ce genre, kote ke yo planifye yo reyini, epi yo cancel vwayaj la, yo mete l pou 4 jiyè, Kisha te gentan wè prezans Mechanste e Kisha te gentan fè on moun nan antouraj li konnen ke a, ou konnen kiyès k ap nan vwayaj la tou? Mechanste ap nan vwayaj la tou wi. Donk ki konfime ke Mechanste ap nan vwayaj la. Paske lè vwayaj la ap fèt, moun pa gen aksè avèk telefòn. 4, comment vas-tu mon amour? DS. Lè vwayaj sa ap fèt ou pa gen aksè avèk telefòn. Amatè bato a oubyen kapitèn bato a oubyen maren an, yo pran telefòn tout moun avan ou fin, lè w fin fè kontak avèk Ti Jan, a, m ap ateri Florida wi, m ap sou beach lan oubyen m ap, men nan ki zòn, men nan ki zòn ke m ap ye, yo pran telefòn tout moun nèt. Sètadi, nan pami telefòn yo pran yo, yo pran telefòn Mechanste, yo pran telefòn tout moun. E, selon enfòmasyon ke m genyen, lè Mechanste rive jou vwayaj la ap fèt la dezyèm fwa, li wè tout moun sa yo ke l pa t atann avèk tout moun sa yo, paske jeneralman jan de vwayaj sa yo, se de seri de vwayaj ki fèt, nou gen moun nou ki pran kanntè, nou gen fanmi nou ki pran kanntè, nou gen zanmi nou ki pran kanntè, nou gen paran nou ki pran kanntè. Sitou, yon kanntè ki sòti de Bahamas, se pa yon gwo kanntè. Se yon ti chaloup, yon ti bato, ti bagay byen rilaks, nèg a ti chemizèt, ou konprann, an flannè, bèl ti bout chòt, ou konprann, e pa djakèt, e chemiz ki gen ti pye palmis sou yo, nou konprann, epi linèt ou, piti valiz ou pase sou bò, ou pa gen paspò, ou pa gen dokiman sou anyen, paske se touris ou ye, ou sou lanmè a. Se pa yon bagay ki sipoze gen 40, 50, 60 moun, jan m tande efektif la, ta sanble 38 moun te nan bato sa. Donk lè Mechanste rive, l wè tout moun sa yo, l di, hey, s on atis, poukisa tout moun sa yo elatriye? Ebyen yo te oblije fè misye moute anlè a bò kaptenn nan, kote ke misye moute anlè a, misye pa nan mitan lòt moun yo. E jodi a la, pandan m ap pale avè nou la, yo pa janm tande Kisha. Moun ki ta pral pran Kisha, li menm li kite espas la le 5 jiyè, e moun sa a te fè konnen ke Kisha te fè l konnen ke Mechanste te nan vwayaj la depi lè premye fwa yo t ap òganize vwayaj la, malerezman maren an te repòte li. Sètadi, sa yo se de kesyon pou n poze, kiyès ki t ap vin pran Mechanste? Wi, Mechanste te pale avèk Izolan de li gen yon vwayaj li gen pou l fè. Ok, Pierre Richard, èske ou ka voye yon request pou mwen? Kote Bill? Fè Bill ekri konnya, m ap salye Malkov, kòman nou ye la brother? Pierre Richard! Ok. pitit Kisha, ki se youn nan moun ki konfime. Bon, gon moun ki mande èske Kisha mouri, se sa, nou pa ka di w X mouri paske si yo pa jwenn kò moun nan, kòman nou ka pral di X mouri paske pou w di yon moun mouri, fò w jwenn kò l. Donk, Kisha rete porte disparu e Mechans-T rete porte disparu. E kote Bill? Bill la wi. Ban m ekri, ban m ekri. Yo di m pran Miami Boy. Ki non misye genyen sou entènèt la? Èske Miami Boy la nan live la? Ok. Donk jan m di nou an, Babouchi sipoze ban nou detay, ban nou sa ki rive Mechans-T. Ki dènye fwa w pale avèk Mechans-T? Kot Bill? Babouchi, ki dènye fwa w pale a Mechans-T? Mechans-T fè move sa, se pou ou menm. Bill, voye request pou mwen frè m. E ban m yon segond. Bill, voye request pou mwen man. Bill, mwen wè w. Voye request pou mwen pou m ka pran w. Ok, good. Babouchi sipoze di nou kote Mechans-T ye. When is the last time did you speak with Mechans-T? Ki dènye fwa w pale a Mechans-T? Dènye fwa ou text ansanm avè l? Mechans-T t ap fè move sa, l t ap vini, se te pou ou. You know, ou konnen byen Mechans-T se pou ou. Ou se youn nan moun ki stimile Mechans-T pou l vini, vin jwenn ou. So why jodi a se sèlman sou stati w ap reponn moun, se sou stati w ap fè screenshot, se sou stati w ap di manti, w ap di verite, jiskaprezan ou pa ka vin di nou what's going on, ki dènye fwa, sa sèlman nou bezwen nan men w. Nou bezwen dènye fwa w pale a Mechans-T. Kiyès ki t ap vin pran l lè l rive a destinasyon? On atis nan nivo Mechans-T, on gwo rapè konsa, li pa ka pase konsa. Li pa fè sans. E Bill, kòman nou ye brother? Sa k ap fèt? M ap salye Bimix ki anba live lan, Hérode la ansanm avè m, Pierre Richard la ansanm avè m. Hérode, e misye se papa pitit Kisha. Donk, mwen gen de twa eleman kesyon pou m poze w, Hérode. M ap salye w, m ap di w kòman w ye brother. M konnen ke ou pa anfòm paske se manman pitit ou, menm lè ke ou pa t a Kisha ankò pandan anviwon 3 ou 4 an selon sa w te di m, men se manman pitit ou, nou gen yon ti pitit fi ansanm, m panse ki nan 5, 6 an si m pa manti. Yeah, e sa. Ok. Ok, donk kòman w te resevwa nouvèl la, kisa bagay la ye, èske ou ka, jan nou t ap di l talè a, ke nou te konfime e enfòmasyon ke nou te jwenn ke efektivman Mechans-T te nan vwayaj sa a, donk ban nou dè enfòmasyon ke ou menm ke ou genyen, ki sous, ki pis ke w ka ban nou, paske se sa n ap eseye fè pou nou konnen ki dènye moun ke Mechans-T pale, kiyès ki t ap vin pran li, e li gon moun ke l te an kominikasyon ansanm avè l avan yo kite bato a. Monchè, kòman m te ka eksplike w sa? Tankou jan de vwayaj sa yo menm, imedyatman w ap fè yo, ou gon moun ki pou vin pran w lè w rive Florida. Pafè. Le pli souvan yo toujou mete w zòn West Palm yo. West Palm, good. Alò se konsa man, depi yo mete w atè, se pou moun nan tou pran w, li tou ale avè w. Ok. Sètadi gon moun ki t ap tann e Kisha, e ki ta sipoze ap tann tout moun ki nan vwayaj la. Yeah, yeah, yeah. Paske Kisha te gentan gen moun pa l la deja ki t ap tann li. Ok. Kontan men di w, moun pa Kisha te gentan sou plas deja. Paske imedyatman l dekole, ou konnen, e pa yon wout, e pa yon wout kòmsi yon jou l ye, 2 jou. Se yon wout inèdtan, inèdtan 25 minit. Tou depan de sa w jwenn, tou depan de sa w jwenn sou lanmè a. Kòm si lanmè a twò move, ou ka fè yon 25 minit anplis, mete sou inèdtan oubyen yon 45 petèt, wè sa m vle di w. Ok. Monchè, lè Kisha te gentan enfòme yon ekip moun, men mwen menm, bon, ou konnen, vi ke nou pa gen yon relasyon fanm avèk gason, men nou trè sere akoz de timoun nan ki nan men m, right? Ok. So, se yon moun nou pale chak jou. E fò n di ou Ozetazini, ou New York? Yeah, m New York, yeah. E timoun ke w gen ak Kisha, li nan men w? Li nan men m New York, yeah. N ap viv ansanm, right? Ok, n ap viv ansanm. Kòm depi Ayiti rive bò isit la, n ap viv ansanm. Ok. But m gon misyon, m gon misyon anvè timoun sa, paske manman an te remèt mwen li. Ok. Donk, Kisha, konbyen tan Kisha gen depi l ap viv Bayamas? Oh, Kisha pral gen, Kisha ta pral gen 2 zan Bahamas la. Ok, li ta pral gen 2 zan Bahamas. Yeah, li ta pral gen 2 zan Bahamas. Ok, nou prale vit. nou prale rapid. Èske Kisha gen moun nan fanmi li ke l te fè konnen li gen pou l fè vwayaj sa? Monchè, wi. Wi fanmi l te konnen. Men genyen nan fanmi yo ki konnen se te yon vwayaj avyon l te ye. Ok. Ou konprann? Selon jan manzè te eksplike yo pou l te ka jwenn kòb la pou l te vini pi vit. Kòmsi e sa fanmi an rapòte. Men yo di m konsa, a, w ap gen sipriz wi. Ou mèt poze. Men tandiske vwayaj la, se te yon vwayaj nan bot li te ye. Ok. Sa nou rele kanntè. Wi. Monchè, se konsa, se konsa, premye jou yo te gen pou y ale a. Donk, sa vin rive ke moun ki te gen pou ale avè yo a, te gen lè chape a sa l gen nan men l lan. Men l di m konsa, o, vwayaj la gen lè ap bon wi, m wè Mechanste la. Sètadi, Kisha konfime ke li wè Mechanste la, le fèt ke l wè Mechanste la, sètadi vwayaj la ta sipoze yon bon vwayaj paske gon moun ki koni ki nan vwayaj la. Yeah, paske se sa, paske jisteman se sa. Li di, ah, m wè Mechanste la, vwayaj la gen lè ap bon. Ok. Sa vle di, se yon bagay ki konfime ke vwayaj sa pa ka pa bon, li menm li gentan wè tèt, vi ke Mechanste la, li gentan wè tèt li Etazini, wè sa m vle di w la. Ok. Monchè se konsa ki fè m konnen ke Mechanste te nan bot la tou. Ok. Yeah. Donk, e sa se premye fwa ke vwayaj la te sipoze fèt, li pa fèt. Epi Kisha tou vin konfyan pou l di ke ok, e si l wè Mechanste la, se ke li deja wè tèt li Ozetazini Damerik, paske depi Mechanste la, se ke bagay la se yon bon vwayaj. La pa ka pa bon. Ok. Donk kounya, e aprè konbyen tan ke nou vin pa tande Kisha, fanmi Kisha vin pa tande l, aprè konbyen tan e ki reyaksyon nou fè, ki demach ke nou mennen jodi a la? Monchè, ou konnen, vi ke ou gen pitit ansanm avèk moun nan, e tankou kòmsi jan bagay la vin tounen pou mwen an, e kòmsi m te gen yon relasyon tankou e madanm mwen. Paske, tankou tout chaj la, se sou mwen l vin ye. Paske fanmi an di m ke se paske Kisha te tèlman anvi wè pitit li, li vin rive nan yon nivo l pa ka rete Bahamas, l ap ba moun yo chalè, fòk li antre Etazini pou l al anbwase pitit li, pou l vin gen pitit li nan bwa l. Ok, ban m yon segonn, ban m yon segonn Hérode Bill, ban m di moun yo ke Kisha nan sijè sa ke n ap fè jodi an la, se paske Kisha se youn nan moun ki te konfime ke li wè Mechanste nan vwayaj la, sètadi vwayaj la ap bon. E jiska lè aktyèl, yes, jiska lè aktyèl, jiska prèv di kontrè, e Kisha pòte disparu, e Mechanste pòte disparu. Donk se la rezon pou lakèl ke nou ale, paske n ap chache dènye moun ki pale a Mechanste, dènye moun ki wè Mechanste, dènye moun ki ekri Mechanste, dènye moun ki sòti avè l, dènye moun ki fè nenpòt sa li avè l la, se kesyonman sa yo ke n ap poze ki fè ke Kisha se vin au cœur de l'actualité tou, e se sa k fè nou gen Bill ki ansanm avèk nou ki se papa pitit Kisha ki sètifye ke Kisha te fè l konnen premye fwa lè vwayaj la t ap fèt la, li te wè Mechanste, ah Mechanste nan vwayaj la se ke vwayaj la se konfime, vwayaj la pa ka pa bon. Ok. Sa l te gen. Aprè lè vwayaj lan pa fèt, kounya la ou konnen fòk ou antre lakay ou pou yo di w men kilè, men kilè n ap dekole. Oh. Ok. Kisha vin tounen epi tou, yo vin di l, ah, n ap lage, n ap lage 4 jiyè. Kounya la. Ok. E 4 jiyè nou konnen se jou endepandans Etazini. Li bon, li pa bon, ap gen ti kontwòl e ap gen ti lèse ale tou paske se fèt tout moun ap fete, tout moun sou plezi. Yeah. P ap gen twòp kontwòl. Kounya la ou konnen. Depi ou te tounen lakay ou, kounya la, moun k ap fè vwayaj la, kounya la oblije ap pase pran tout moun ki genyen pou al monte bot la. E konsa, yo pase pran Kisha, yo pase pran Mechanste, epi tou, y ale sou lye kote yo pral moute bot la, epi tou, pou yo dekole nan yon lè yo konnen k ap bon pou yo, pou yo rantre Etazini. Ou wè sa m vle di w? Ok. But, depi lè a, Vwayaj nou dekole, se konsa tou. Nou vin pa gen okenn nouvèl. Kounye a la, nou vin pa konnen si l rive avèk si l pa rive. Dayè, moun k al tann li an, tann li jiska 5 jiyè nan maten. So, sa vle di te sipoze nou rive nan inè, bon, nou mete omwen te sipoze rive nan 2 zèdtan. Nan 2 zèdtan. Donk 2 zèdtan pa ka mennen nan 5 jiyè. Yeah, pou 2 zèdtan pou l te rive, pou moun nan t annik pran epi pou moun nan t ale. So, sa vle di l t ap still toujou fete 4 jiyè Etazini, si l te rive. Ok. Bon, vi ke l fin jou sou moun nan, moun nan dòmi nan machin nan, epi l di, waw, genlè gon bagay ki pa, genlè gon bagay ki pa kòrèk. Si l pa vini nan lè sa, gon bagay ki pa mache byen. E konsa tou, moun nan rantre lakay li, epi tou l di, a, m pa tande anyen de li non, li genlè pa rive non. Tcheke, tcheke sou Bahamas ou konnen sa k genyen. E fò n di Kisha gen yon sè l ki gen 23 zan ap viv Bahamas. Sètadi se pa yon moun ki fèk vini. Non, non, se yon ti planèt, se yon moun ki gen 23 zan ki rezide, k ap viv nan peyi a. Atansyon, sètadi ki gen viza, ki vin Etazini, ki pa rete Etazini. Wè sa m di w. Ok, donk ki ka mennen envestigasyon pou l konnen kote sè l ye, sa sè l devni. Ok, se avèk moun sa, wè sa m di w, nou toujou pale souvan, mache chèche tout kote, nan prizon, vire agoch, vire adwat, tcheke imigrasyon, Kisha pa Bahamas. Kisha pa Bahamas. Sa vle di, si l te Bahamas, imigrasyon t ap di wi moun konsa nan men l, li nan tèl prizon, yo t ap rive. Pa bliye nan nivo bagay la vin rive la, pe enpòt ou te bay fo non, ou oblije vin ap bay vrè non moun nan. Ou konprann sa m vle di? Paske nou nan yon sitiyasyon de detrès, nou nan yon sitiyasyon kote ke, hey, si gon verite k pou bay ki ka mennen nou debouche sou yon bagay ke nou bay li. Se nòmal, ou oblije ap mache avèk foto, epi tou vrè non moun nan, pe enpòt moun nan te bay yon fo non, depi yo wè foto moun nan, y ap di, wè moun sa la. Petèt tou, yo gen dwa rive avèk foto a, yo di, èske moun sa la? Èske ou konprann sa m vle di w la? Bon. Vi ke enfòmasyon an vin twòp akoz de mechanste ki te nan bot la tou, kounya la, vin pa gon sekrè ankò. Kounya la, ou oblije kòmsi rive imedyatman nan prizon, ou di, èske Kisha pa la? Èske Kisha pa la? Paske nan plizyè prizon ou rive, yo pa jwenn anyen, sesi lòt bò. Men, li pa sou tè Bahamas. E m sonje ke Janmsotba te Bahamas, misye fè yon bèl travay, bravo e chapo, paske nan moman depi se yon moun ki ka fè yon bagay, ki pap vin pran limyè, ki pap vin fè bòz, vin fè foulay, ki ka ban nou enfòmasyon ki di nou ok men sa ki rive, men sa k pase, kot Mechanste, nou jwenn li, nou pa jwenn li, li an vi, li pa an vi, kote li, m panse sa ap fè nou plezi. Misye te fè yon bèl travay. Monchè, misye te fè yon bèl travay. E lè misye te deplase di nan tèl prizon, m kwè sè Kisha te deplase ale pou l al ransenye. Imedyatman m vin jwenn mesaj la, lè Janmsotba di ke li jwenn yon Kisha, m tou di sè a konsa, men tèl kote, men tèl kote, degaje w ale, sè a tou depeche l ale nan prizon an, lè l rive li pa jwenn li. Bon, e lè sa misye ka deklare ke se yon wrong Kisha, ou konprann? Ok, donk gon enfòmasyon ou te ban m talè a, off the live, ou te di m ke moun ki t al pran Kisha, li se yon moun ki te fè menm eksperyans sa, moun ki ta pral pran Kisha, li te fè menm eksperyans bato sa, li menm se jis aprè yon semèn moun lakay li te tande l. Yeah, li yon moun ki te, yeah, paske gad kot amerikèn ki te pran l, aprè yon semèn moun lakay li te tande l epi tou te depòte l. Ok, so se prèske yon sitiyasyon konsa, nou pa tande moun yo, epi aprè 7 jou, men se gad kot ki te entèsepte yo, ki te kenbe yo. Aprè 7 jou yo lage yo. Yeah, aprè envestigasyon, epi tou yo vin pran anprent ou, yo fè yon seri de bagay nan men w, yo pap kenbe w. Ou wè sa m vle di w? Yo pap kenbe w, y ap voye w tounen lakay ou. Ok. Kounya la, sètadi, pou dosye ka, pou ka Mechanste e lòt moun yo ki te nan bot sa, jodi a la nou 18, 19, non? Sètadi, plis, ann di, anviwon 2 semèn depi ke nou pa gen nouvèl e Mechanste e Kisha, e pa gen, sitou pou le ka de Mechanste, Kisha, li gen moun ke l te fè konnen, vwala, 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 vwala. Pa rapò avèk Mechanste ke frè l pa t okouran, men selon enfòmasyon ke m gen, frè, gen frè ki te okouran, se petèt, m kwè misye gon frè l ki polisye, selon enfòmasyon ke m gen, misye gon frè l ki polisye, ke misye te okouran de vwayaj Mechanste a. Men lefèt ke sa parèt on wont pou nivo atis la, pou modèl atis ke Mechanste ye a, yo oblije fè konnen ke yo pa t okouran de koze kanntè ke Mechanste ta pral pran. Men selon enfòmasyon ke m gen, Mechanste gon frè l ki se polisye, misye te okouran. Men bagay la vin parèt on wont. Bagay la vin parèt on wont paske selon ve ou non li son wont pou Mechanste, e pa sèlman pou Mechanste, on wont pou etchèmay la. Li wont pou, Monchè, li wont. Monchè, Mechanste, bon, m pa tèlman anvi entèvni nan bagay Mechanste a. Mwen menm, kisa m ka di? Misye pran nan pwovokasyon. Misye pran nan pwovokasyon, vi ke ou atis, depi w pa fè Etazini e kòmsi w pa t atis. Men pa bliye Mechanste se pa yon nèg ki t ap mal viv. Mechanste se yon nèg ki t ap byen viv, man. Gen anpil moun ki konprann vini la e li pral fè w moun ou ye a. Men non, e pa sa. Ban m yon segond, ban m yon segond. E Rich, e CEO, misye di, e gen plizyè moun jiskaprezan ki di sa rete nan kad bòz. Antouka, e si se bòz, n ap jwe ak santiman moun. Kwè m si nou vle mechanste nou an, non, la, la l ap pran Non, li pa bòz, li pa bòz. Paske jiskaprezan, nou rete nan kad pòte disparu. Bon, mwen m pè di ki l pa ka bòz, monchè. Bon, antouka. Fredly, Fredly. Non, m pè di tou. Kit li bòz, tande, tande, ban m mesye, ban m di nou. Pierre Richard, m pral kite w pale, paske w poko pale, ban m di nou. Kit se bòz, kit pa bòz, c'est une honte pour le etchèmay. Se yon wont pou etchèmay la, se yon wont pou biznis mizik nou an, se yon wont pou atis Mechanste, se yon wont pou rap kreyòl. Fredly, m pral di w yon bagay. Pou moun yo pa pran sa mal, paske lè w ap di wont lan, pou bot la, pou bato a, pou kanntè a, Mechanste pran. So, lè Fredly ap pale konsa, se pa di l di on moun pa, ou pa ta dwe pran kanntè non, paske anpil paran nou, zanmi nou, anpil moun ki bati Ayiti, moun ki voye kòb Ayiti, moun ki gen gwo bagay Ayiti, Vivi Michel tout kote, se de moun ki te pran kanntè nan dè zane 60, 50, 70, ou konprann sa m ap di w lan? 80, tout aye la 90. Men, nan nivo Mechanste, nivo Mechanste, se nivo Baky, nivo Trouble Boy, nivo Nivo, nivo Wendy, nivo Baky, nivo. Ou konprann sa m di w lan? Yon atis ki konfime, Mechanste pa ka ap pran kanntè sou nenpòt fòm. On moun ou ka kontan ou pa, ou ka fache. Sou nenpòt fòm, Mechanste pa ka pran kanntè. Mechanste se nèg k ap jwe 2000 dola ameriken, k ap fè 10 000 dola ameriken pa mwa. Ou konprann sa m di w lan? Ki menm jan avèk e ki gen talan. Ou konprann sa, ou konprann sa m ap di w lan? Mechanste pa ka ap pran kanntè. Sa se yon wont pou Etchèmay, li se yon wont total. Mechanste pa nan nivo pou l pran kanntè. Sa pa ka fèt an oken ka. Li pa ka pran kanntè. Pwen bar. On moun, on moun, on moun ou ka pran jan w vle. Mwen menm, Mechanste pa ka pran kanntè pou Mechanste vin isi. Ki respon fanatik pral ba ou lè l gade a misye e kanntè l te pran ansanm avè m la a, Mechanste k ap di chèn li gen chèn 100 000 dola, Mechanste k ap di l fè sot fè dan l pou 10 000 dola, pou 6 000 dola, Sa se yon wont, sa se yon wont total kapital. Sa se yon wont total kapital. Sa se yon wont li ye. Se pwojeksyon ke n ap di, jan w wè kòmandan te di konn ap di l, m pa pral ale nan sans vilgè konsa, ke se foulay n ap fè. N ap vann yon bagay ki pa sa, n ap